E papa enpav, timoun nan kite lòt bò a k ap kriye pou lèt. Sa w gen la? Sa w gen la? Se bon, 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 leve m pa gen anyen. Sa w gen la? An pa nan jwèt menm, pou m pa gen chaj menm, oubyen nan jwèt la ye menm. Anraje menm. M pa gen chaj monchè, tande monchè. M gad fich mwen an. Sevi ap byen pase la jiska mentnan wi papa. N ap fè yon sèl jofe menm. Yo papa, sa k pase? Men koze, move lavi. Sa k pase menm? Ou poko kraze manzè? Monchè, anvan m al kraze l vre papa. Bon misye twòp kleren m bwè menm. M pa kanpe non menm. Ou pa gason yo chatre w. A yo chatre w wi. Epi e pa sèl li menm. Plizyè fanm? Plizyè. An e fou ye. Ou mèt kwè m. Fò w teste pou w wè si se pa ti chouchou nou gen anba. Ou domine m anpil wi. A e fanm ou ye. Epi madanm ou, kòman l ye menm? Ou konnen m gen madanm, selibatè avi bro. Ah ah! E pa vre w ap di m ou gon ti Non, manti m t ap ba w, m te wè moun bò kote w. Manti nou pa nan fanm non nou menm. Nou pa nan fanm menm. Yo gen. Sa w panse si m ta al fè yon manje anba menm la, se m grangou la wi bro. Mwen rete sou fich la m kwè menm. Sèl sou fich. Kaka sa vin antre la. Oh. Koze. Pwoblèm menm, pwoblèm mesye, pwoblèm menm. Sa w gen la? Pwoblèm menm. Oh, ti grenn ou t mete w la? Sa n pral fè pou ou gen madanm ou gen pitit nan mouda w? M pa ka kanpe a wè l pou mwen. Nan mouda w. Kounye a kèt grangou k mare pye w la. E si mwen m ka nan pwoblèm sa? Dayè mwen m pa nan fanm. Madanm mwen, li gen madanm a pitit. Mwen ba yo deja. M ta ba timoun nan non, mesye. Al vòlè gang. E sa peyi a ofri nou? Mwen vòlè di nou. Non, bon konsèy men, mezanmi, m gen e nou m vin di sa menm. Konsèy? Mande nèg ki nan fanm konsèy, e pa mwen bro. Mande, mande, mande Kelly. Konsèy men. Kelly jere misye. Mwen m nan fanm men, m nan fanm. Jere misye papa, jere misye. Nou pa zanmi vre non mesye. Nou pa zanmi vre men. Nou pa zanmi non men. W ap ba misye, m pa ladan l paske m pa nan bay konsèy, dayè m pa nan fanm. W ap ba misye yon konsèy. Sa vle di madanm ou k ap ba w pwoblèm oubyen? Madanm m bay timoun nan men, li vin blanch, blanch pou kon mesye. Blanch. Bon pa al pran kle nan dou m. Oubyen ok. Sa w pral fè la baz? Ou mèt tann mwen la mesye. M ap vini. Konte sou ou menm. Enhen m ap vini. Ok baz. Yo, jan m di w la, pwoblèm sa yo pa ka rive m non. Sa ou k ap toujou nan pwoblèm sa yo menm. Konnen menm. Ou konn bagay la deja monchè. Ou pa fòt mwen menm. Koze sa kòman e rèd pase menm. Kounya li gen pitit. Kòman l gen menm. Kaka, viv laponyèt! Viv laponyèt! Bon, lè w fè timoun nan twò mal, w ap grandi avè l. On bèl bagay li ye tou wi frè m. Enhen, lè w bezwen ba l manje, w pa ka ba l manje a. On bèl bagay li ye tou wi frè m. E sa k ap touye m nan? Kòm a pa zanmi nou pral ede m menm. E zanmi m nan rayi m. A ben n ap tann èd la. Gwo bagay misye ap fè mwen la wi baz. Gwo bagay wi men. E sa l ye? Yo, m leve maten an m bwè bwa, e timoun nan bon, m pa ka di, m pa ka ba l anyen. Bon m leve maten an la m poko manje. E ou menm ki gen timoun nan men. Mesye! Pakèt bagay k ap jwenn nan vant mwen. M al viv nèt wi. On batri ap jwenn nan vant mwen. Si w pa vòlè e bon Bondye. Pa fòt kreyòl non mesye. Fòt mwen menm. Kòm ti jèn lontan. M ba bous lan, m met kapòt lan, m ba bous. Bèl flannè. At kaka t gen pitit mesye. Oh Letènèl. Eh, ou konnen strès la pa ka fè m pa souri tou monchè. Ou pa ka fè m pa souri menn. Aye papa viv vou non. Ou pa byen pase. Ou ta lage kò legliz. Oh Bondye m delivre papa. Se paske frè m wi ki fè m fè sa pou ou wi. M kontan menn, m kontan. Epi ou pa janm gen. Ou pa janm gen. Jere tèt ou a sa menn. Mèsi frè, mèsi frè, mèsi menn. Ou delivre menn. Alèz, alèz. Pa janm gen. Ou pa menm bezwen li non nèg, ou mèt an nèg. Ann ba li. Sipriz. Se pou rezève sipriz la ou pa t gen lontan. Alèz mwen. Ou te konnen m pral nan malè a deja? Konnen. Se paske m gen fanm tou wi. E kanpe m pa ka kanpe. Mèsi menn. Ye ye baz. E papa enpav, timoun nan kite lòt bò a k ap kriye pou lèt la. Sa w gen la? Sa w gen la? Se bon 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 leve m pa gen anyen. Sa w gen la? Epi tou w vin chita nan baz sa la epi tou pa janm pran pwòp lèt timoun nan. M grangou epi timoun nan grangou. Yo pa t ban mwen l. M kwè sa m t ap fè w papa enpav. Ale ale, al degaje w a sa. Bonjou, byen manman. Ann gade sa misye nan kòb sa la. Sa sa ye la? Kòm mwen chache lèt an poud lan, mwen pa jwenn, degaje ak lèt sa ki nan men w lan.